Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Ah, lanmou pa byen soti. Konekte avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se kijan, non, non, non. Se pa tit lan sa. Ok. Ok, tit lan se 5 teknik pou fè ejakile avèk yon fi rapid, trè rapid. So, se videyo sa ke m vin pale nou jodi a. Ke m espere nou renmen l, m espere ke nou bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse. Epi lè fini, m renmen lè nou kite kòmantè, paske pafwa gen de kòmantè ki fè m ri, ou konprann? So, pafwa m konn santi kè m pa kontan epi m ap gade kòmantè, nou fè kè m kontan timoun, nou fè kè m kontan anpil, anpil, anpil. So, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse, avi pa nou, kèlkeswa sa nou panse, jis lage l nan kòmantè a. E pa bliye abone ak chanèl la. Paske nou konnen se gras ak nou menm pou chanèl la grandi, ok. E mwen di mèsi avèk tout moun ki abone sou chanèl la. E mèsi avèk tout nouvo abone m yo. Si ou menm ou fèk ap pase sou chanèl sa, mwen espere ke videyo sa w ap gade a se rezon ki fè ou abone, ke mwen renmen w anpil. Kisa ou dwe konnen mesye yo? Medam yo pa menm jan ansanm avèk nou. Medam yo pa menm jan ansanm avèk nou. Lè w ap fè lanmou ansanm avèk yon fi, pou w kapab fè fi a ejakile rapid rapid, fòk ou asire w ke ni tèt fi an, ni kò fi an, yo an amoni. Si tèt fi an ansanm avèk kò fi an, yo pa an amoni, se trè pwobab ke fi sa, li, kòmsi li pran pòz ke ògazm li vini. Li trè pwobab ke fi sa pran pòz ke li stimile yon ògazm, kòmsi li pran pòz ke l ap vini, jis pou ka kanpe, pou ka fini avèk sa, paske li santi ke li fatige. Epi ou menm, kisa w ap poze tèt ou kesyon, si w vin remake sa, w ap poze tèt ou kesyon, kisa m pa fè? Kisa m manke fè? M fè lanmou, m fè tout sa m te ka fè, m fè penetrasyon. Kisa ke mwen pa fè? Premye sa ou dwe konnen lè w ap fè lanmou ansanm avèk yon fi, ou sipoze bat pou fè ni tèt li, ni kò li, yo an amoni. Ou sipoze fè fi a pran feeling nan ou. Ou sipoze fè fi a kòmsi li anvi w tou. Ok, ou sipoze fè fi a li anvi w, li pran feeling nan ou, li gen emosyon pou ou tou sa. E pou sa fèt, fòk ou menm tou ou nan bon kondisyon, e kò w, bouch ou, stil ou, fason ke ou ye, fòk tout sa yo nan bon kondisyon pou fi sa kapab pran feeling nan ou. E m pral ba ou 5, e sa se pa, sa se yon konsèy m te ba nou, sa pa fè 5 pati ke pou fè fi a vini rapid. Sa se te yon konsèy. E 5 teknik oubyen trik ke pou itilize pou fè yon fanm vini rapid, se. Ok, lè ou fin fè, lè ou fin mete w nan bon kondisyon ke pou fi a kapab pran feeling nan ou, odè bouch ou, odè kò w, tout sa, premye sa ou gen pou fè, ou sipoze kòmanse e pa fè yon bon lanmou ansanm avèk fi sa. Kòmsi ou kòmanse jwe ansanm avèk klitoris li pou fè fi sa kapab vini rapid. Premyèman se klitoris li. Ou kòmanse jwe avèk klitoris li, ou asire w ke klitoris fi a kòmsi li an ereksyon, ok? Fòk klitoris fi a an ereksyon. E dezyèmman, fi a ka fè l, ou menm tou ou ka fè l. Nou toulède, nou kapab fè sa. Paske nou konnen klitoris se yon pati ki sansib nan fi. E apre fi an fin gen plizyè, apre fi an fin gen plizyè tip de ògazm apati de klitoris li, kounye a la ou pral chache pwen G fi an. So, m te fè yon videyo sou sa, kòman ou kapab jwenn pwen G yon fi. Ou pral chache pwen G yon fi. Pou jwenn pwen G fi a, ou kapab itilize dwèt ou pou jwenn pwen G fi a. Nou konnen kote li plase deja, li plase a 5 santimèt anlè e fi a. Ou kapab kòmsi itilize dwèt ou, jan m te di nou, nou fè yon mouvman, vini m pale w ansanm avè l. Kounye a la, lè w fin jwenn pwen G fi an, sa e twazyèm pati a m ap ba nou la wi. Premye pati a, ou kòmanse avèk klitoris li. Dezyèm pati an, ou chache pwen G a. Twazyèm pati an, lè w fin jwenn pwen G a, ou fè yon mouvman sikilè ansanm avèk li. Yon mouvman sikilè. Ou kapab fè l ansanm avèk lendèks, ou kapab fè l ansanm avèk majè. Epi lè fini, ou fè l rapid, epi lè fini, ou mete presyon la sou li. Plis ou wè ke fi an li plis kòmsi an aktivite, ou wè fi an plis kòmsi l ap ajite kò l, se plis ke ou mete presyon. Ou fè l ansanm avèk yon rit ki rapid, ok? Ou fin fè 3 pati sa yo, ou wè fi a kòmsi li gen anpil anvi pou li pipi, pa okipe w ke se pa pipi vrèman. Se kòmsi se santi li kòmanse santi ke li kòmanse ap santi e. Sansasyon an. So, se lè sa w ale e kòmsi jwi sa w jwenn nan. Paske lè yon fi kòmsi jwenn ògas li, se jwi l. Se pa yon bagay ki fèt fasil. So, pwofite w, lese w ale, jwi moman ke w ap jwi an, jwi moman ke w jwenn nan, jwi l. E katriyèm pati an, kounye a la, ou rive nan kad pou penetrasyon. Men pou fè penetrasyon, fòk ou asire w ke fi an li byen mouye. Fòk ou asire w ke fi an li byen, byen, byen mouye. E ou pa kouri fè penetrasyon. Se ou menm ki pou mande l èske li prè kounye a la pou penetrasyon. Anpil gason fè erè sa, y ap fè bagay avèk yon fi, yo pa gen tan pou yo fè yon bon lanmou ansanm avèk fi an, yo pa gen tan pou yo fè fi an byen mouye, epi yo jis kòmsi fè penetrasyon. Se bagay ki kapab fè fi rayi fè bagay. Paske kisa w ap fè? Lè w nèke fè penetrasyon san ke fi an pa byen mouye, san ke fi an pa byen an aktivite, fi an risk pou li ale lopital, pou li, kòmsi pou se, kòman m te kapab di sa an bon kreyòl, pou se kòmsi li tèlman fè l mal, li tèlman kòmsi blese, se koud yo koud li tankou li chire, ok, li chire, ok. Li ka menm ale lopital. So, fòk ou asire w ke fi an byen, byen mouye, epi se li menm ki pou di w ke wi, ou kapab fè penetrasyon. E lè sa, w ap prè pou fè penetrasyon. E senkyèm pati pou jwenn, senkyèm pati an se chache meyè pozisyon posib ke ou sispèk ke fi an renmen, ok? Ou ka mande l ke ki pozisyon ke li vle. Chache yon pozisyon. Se pa tèt ou. Sispann egoyis. Sispann kòmsi chache bay tèt ou plezi sèlman san ke ou pa bay. Mande l ki pozisyon li renmen e chwazi pozisyon ki plis alèz ansanm avè l la e pou ba li. E si ou santi ke fi sa li kòmsi li nan moman kòmsi pou l vini, pou kòmsi pou li e vini, ou santi ke li nan moman kòmsi li santi ke kòmsi li santi li nan moman kòmsi pou li vini, pou l ejakile m te kapab di. Se nan moman kòmsi pa kanpe, kòmsi bay presyon nan sa ke w ap fè a, konsantre w nan sa w ap fè a, e lese w ale, ke nou toulède a nou jwi moman an, epi lè fini, ranpli ni ou menm, ni ke moun ou ansanm avè a, e plezi. So, ekri apre, lè nou fin swiv 5 teknik sa yo mwen ba nou an. Vin di m kòman eksperyans lan te pase mesye. Vin di m li wi, m ap ret tann li wi, ok. E se te video sa ke m te pote pou nou. M espere ke nou renmen l, ba li yon like, kite yon kòmantè epi abòne avèk chanèl la ke m renmen nou anpil.